Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Nan yon bèl jounen konsa, n ap fè ti videyo a, men li frèt. Li parèt byen bèl, men li frèt. Oh, se trè etonan wi, paske nou nan mwa davril, li ta sipoze kòmanse fè cho, men pou le moman li fè frèt. Antouka, n ap fè videyo sa e nou pral pale jodi an de, kisa m te pral di? Nou pral itilize de tèm nan sa k ap pase ann Ayiti jodi an. Nou pral itilize le tèm gagòt e nou pral itilize, m te ka di yon ekspresyon, men pa yon tèm, petèt yon ekspresyon, byen konte, mal kalkile. Mesaj sa a oubyen videyo sa a, li gen pou l wè avèk 7 manm konsèy prezidansyèl. M pa menm konprann ni pye ni tèt bagay sa. De tout fason, sèl sa m konnen sè ke bagay yo parèt, se, jan m di an, se yon gagòt politik, se yon gagòt sosyal, se yon gagòt diplomatik, tout bagay yo se an gagòt. Men jiska dat, kèlkeswa li te 3 tèt, li te 7 tèt, li te 9 tèt, jis konnen ke se yon bagay ki hors, ki kont enstitisyon nou, konstitisyon nou. I should say, eskize m, ki kont konstitisyon nou, ok? Sa vle di se yon gagòt k ap fèt la, nou pa konn sa, de tout fason nou pa konnen èske yo vin li la pou kisa, pou dirije, pou planifye eleksyon, pou yo triche, pou yo vann peyi an, pou yo vòlè peyi an, pou yo detwi pèp lan, se yon kochma, nou pa konn sa l ye, men nou konnen se yon gagòt. Nou konnen se yon gagòt. Rezon ki fè m di sa, se paske Ayisyen ouvè je nou. Tout sa k ap pase yo la, y ap pase se vre. Men men sa pou nou konnen. A tout manm ki chita nan gagòt politik sa, ki kont konstitisyon nou, yon lòt fwa ankò, ki soti de lòt sous etranje. Kèlkeswa sa ki gen pou wè avèk etranje, pa nan enterè nou, pa nan avantaj nou, p ap janm pou nou. Fòk nou ka konnen, m konnen se vre se sistèm sa menm ki kreye sosyete an, ki bay sosyete ke l bay lan, e nan menm sistèm sa li bay diferan gwoup de moun nan sosyete a. Kèlkeswa nan nivo nou ye nan sosyete sa, konnen ke anpil nan nou se pwojè, se kòm te ka di sa, nou se pwodui, nou se pwodui sistèm nan. Nou se pwodui sistèm nan. Sosyete an, yo divize l pou nou, yo ban nou diferan ran, diferan klas, peu importe, li rete toujou on pwodui de sistèm nan. Sa pou nou konprann antanke pèp ayisyen, se kòmsi anpil fwa nou bliye, m pa ka di nou bliye paske yo fòme nou pou sa menm. Se paske, e poutèt sa m rete kwè se on revèy, on revèy divin ki pou fèt, kòm lanati kòmanse fè l, linivè kòmanse aktive ADN nou, ADN divin nou, ki pou fè nou konnen ke sa yo di nou de nou, egzistans nou an, se pa sa l ye, pou nou ka pran men nou. Pa janm panse ke nou pral ka chita pou nou chanje Ayiti oubyen pou nou mete Ayiti jan zansèt nou yo te vle nan manyè moun avèk etranje sa yo, diplomatik, se pa vre. Se pa vre. Sa vle di ke a chak fwa, jiska kounya, jiska jodi a 2024 lan la, yo mete on 7, kòman rele, estati, nou pa konnen entansyon pèsòn. Men sèl sa m konnen ke, kèlkeswa entansyon oubyen plan, wòl jwè sa yo ap jwe, avèk sa yo siyen, avèk konsyans yo, linivè a pran nòt. De tout fason, se yon pwojè ki byen konte, mal kalkile. Kèlkeswa l te peyi, kèlkeswa l te caricom, kèlkeswa l te yon asosyasyon, li te yon enstitisyon, li te yon òganizasyon, li te yon antite, li te yon gwoup de moun, kèlkeswa sa l ye an, kalkil nou fè an, li byen konte, mal kalkile, e entansyon sa yo ke nou envesti an, l ap tounen vin jwenn nou. Sa vle di, jan m di an, nou nan yon moman kote tout moun ap toutouni, ok? Paske menm lè w wè se caricom, se pa caricom vre. Bagay la gen men dèyè l, ok? Bagay la gen men dèyè l. A chak fwa ke nou pa ka konprann ke nou pa ka chanje Ayiti, nou pa ka leve Ayiti, nou pa ka rekonstwi Ayiti, mete Ayiti kote zansèt nou yo te vle lan, nan chita ap pran lòd nan men bouch, anba bouch ènmi nou, nou pa pral rive ankenn kote. Se yon bagay ki fò n kòmanse rann, fò n kòmanse konsyans, fò n kòmanse konsyan, pran konsyans de bagay sa yo pou n pa pede repete menm bagay yo over, ap pede repete bagay yo ankò e ankò, ap pase yo avèk lòt jenerasyon k ap vini. Nou p ap ka chanje Ayiti lè nou nan kòkòt a figawo avèk enmi Ayiti. Ok? Menm lè w te vin, kèlkeswa moun ki mete pwojè sa, li gen men dèyè yo. Se menm bagay la, menm, kòman rele bagay la? Menm 50 kòb de gouden. Men sa k pase. Pi bèl egzanp ke m te ka di. Se kòmsi w ap fè yon manje, epi manje a kòmanse boule, ou chanje manje a, ou mete l nan yon lòt chodyè. Se menm manje an. Se menm moun sa yo ki te la depi 50, 70 an, m te ka di sa m ale la. Se menm yo menm nan, se menm yo menm nan, pa gen anyen ki chanje. Sa vle di ke nou jis gen yon bann, nou vin gen yon bann lòt vizaj, e pa menm vizaj yo, menm penpenp lan, menm prensip yo, anyen serye. Mezanmi, Ayisyen, a tout Ayisyen nanm, a tout Ayisyen nanm ki reflete oubyen ki reprezante zansèt nou yo, ki gen san, ki gen ADN zansèt nou yo, pa gade, pa konsantre nou sou sa k ap pase yo, paske se yon bagay ki byen konte mal kalkile, gen anpil moun ki p ap wè l, gen anpil moun ki p ap wè l. Paske linivè gon eliminasyon l pral fè la, l gon pwòpte l pral fè la, l gon netwayaj ke l pral fè la, kwè m si w vle, kèlkeswa lòt peyi ki fè bèl bidjè sou Ayiti, oubyen, ou konn, manman m konn di m konsa, gon pwovèb wi, w ap konte ze, w ap konte ze nan vant poul. Se kòmsi yo tèlman kòmsi asire yo, sa yo pral fè k avè Ayiti, jan yo pral souse Ayiti, kòmsi yo santi yo gon pouse. Yo gon pouse pou yo fè sa fè, e sitou yo jwenn yon bann estavèk, restavèk, ki pa konnen jiska dat. Li lè pou yo di non, nou pa nan kòkòt a Figaro, nou ka fè afè nou pou kont nou, non. Yo jwenn yo pou fè travay. Se poutèt sa m toujou di nou, nou menm, ras nou ye an, zòt pa ta ka fè anyen avèk nou si se pa nou menm ankò pou yo ta jwenn yon pon. Se poutèt sa, lè yo di trèt nan mitan nou, oubyen move grenn nan mitan nou, restavèk sousou nan mitan nou, se yon gwo pwoblèm. Yo pi danjere pou nou ankò ke enmi an. Ok? Sa di Ayisyen, leve kanpe. Ouvè je nou. Ouvè je nou. Mwen menm sèl sa, paske de tout fason, menm lè m pral di l, men gentan gon sinyal. Ou wè nan moman sa la, gon van k ap vante nan atmosfè la. Gon van, planèt la ap degaje, ap degaje yon enèji. Ou ka wè kòmsi mond lan vrèman ap separe an de kan. De kan, moun ki ap regle bagay serye, moun ki ap fè bagay de moral, de valè, epi lòt kòmsi ki kanpe nan kan pou fè tout sa ki negatif. Fikse je nou, rete pozitif, rete pozitif, rete vijilan, rete brav, rete avèk kolòn vètebral nou, entegrite nou, dignite nou, epi fè sa n gen pou n fè. Paske lanati ap pran nòt de chak grenn nan nou nan moman sa. Kèlkeswa nou te yon moun, kèlkeswa nou te yon moun, yon figi piblik, kèlkeswa sa l ye an, lanati ap pran nòt de chak grenn Ayisyen. Alò, sa ou fè, zak ou fè, nan kisa ou lage tèt ou enpòtan. Chwa nou fè pral rive pi devan, l pral tann nou nan wout. Kwè m si w vle. Ni pou etranje, ni pou enmi Ayiti yo, ni pou moun whatever, kèlkeswa, ou ajanda sa, se yon byen konte mal kalkile, paske planèt la gon lòt ajanda dèyè l. Mwen menm mwen di nou deja, si se te pou restavèk sousou, sousou, esklav fòme sa nou genyen nan peyi an, pa menm nan peyi an sèlman non, tout kote yo ye, nou pa t ap al ankenn kote. Nou t ap jis rete, ret tann yo vini avèk yon lòt esklavaj ki pi sevè ankò. Men difèt ke linivè an, lanati, gen yon lòt plan, se sèl sa k ban m espwa. Se sèl sa k ban m espwa. Men vle pa vle, gon triyaj k ap fèt. Gon triyaj k ap fèt e nan pa twò lontan, nan pa twò lontan, pandan sistèm sa, sistèm Matrix sa, peze souse sa, sistèm kòmsi mete pye sou kou pèp lan, ap fè lapli e le bo tan, y ap fè e defèt, yo vini sou yon lòt inifòm, yo vini kòmsi sou yon lòt fòm, yo pran yon lòt, yo vini, yo pran yon lòt fòm, yo vini sou yon lòt apwòch, kèlkeswa sa l ye an. Sa k pou fèt la ap fèt kanmenm. Lanati ap fè sa l gen pou fèt kanmenm. Zansèt nou yo, espri zansèt nou yo ap, kòman m te ka di sa? M pa konn si se, e pa, m pa ka di resisite, men espri zansèt nou yo, gon bagay y ap fè. Gon, mezanmi, pa rete kòmsi dekouraje, paske m konnen dèfwa lè n ap gade nouvèl, li ba w repiyans, li dekourajan, epi pou wè nan ki eta moun yo ye, men rete kwè, rete kwè. Gagòt sa a, se konte byen malkile. Byen konte, mal kalkile. Rezon ki fè m di byen konte, mal kalkile an, se paske kèlkeswa moun ki t ap fè teyat la pou, kòman m te ka di sa, pou 7 manm sa vin abouti oubyen vin chita kote l chita, tout aktè ki t ap jwe nan fim nan, menm sistèm sa ankò pral detwi l. Menm sistèm sa ankò pral detwi l. Alò, nan ka sa, nan ka sa, meyè bagay lan se kòm tout moun chita tann. Lanati pral devwale, pral devwale nou tout. Tout moun pral toutouni. Tout moun ki te sou blòf. Depi avan m ap pede di sa. Ayisyen, nan moman sa la, nou pa ka sou blòf. Nou pa ka sou blòf. Nou pa ka sou blòf. Se oubyen nou konn kiyès nou ye, nou konn nan ki kan nou ye. Paske nan moman sa la, sa k ap fèt lan, se yon bagay divin. Li depase nou. Li depase tout plan diplomatik. Li depase tout plan sistèm nan. Jan m di nou an, si gwo sistèm nan ap tonbe, e pa ti sistèm ke li fèt ti piti k dèyè l yo pa ap tonbe tou. Sa vle di ke, jan m di nou an, li lè, li tan pou nou retounen nan sous nou, nan vrè rasin nou. À la manière de nos ancêtres, pou nou sove peyi sa, e sitou nan ki kan, nan ki chwa n ap fè. Paske menm sistèm nan k ap itilize nou an, li menm ankò k pral detwi nou, ok? Ann rete la pou nou wè. On lòt fwa ankò, onè respè, se sa n merite.